reyalite vre mesye. M pa ta sipoze fè misye sa non, but men misye pa t konnen valè fi a tou man. E fi a yon bèl fi ye man. Antoulèfwa ke misye fè yon gwo frekan avè m, pou sa misye fè frekan sa li fè avè m la. Fè m fè misye peye sa kanmenm, m a fout pran fanm nan. Ou ansanm la non, paske misye pa t konn valè fanm lan tou man. Yon bèl fi konsa menm, misye ap fè soufri, ap ba fi a kotri. Ah, fanm sa fè m pran fanm lan. Men m pa t sipoze fè sa, men m oblije fè l. Paske lè w pa konn valè yon moun, ou ansanm la non, mwen m konn valè li. M ap pran fanm lan. Depi fanm lan vle aksepte m, m ap avè l. Enben. E dat Jessica t wè nou an non, kòman li te Hello Jessica, e dat ou di w ap vin la non, kote w ye la? Ebyen ok, ou pa bezwen pase lakay la non, m nan laundry an. Anben ok m ap tann ou. Alright. Ah monchè, monchè, yon restoran m ap chache la man. Se pa dat la m ap chache yon restoran la man. Y ap pale pale m de restoran Fernand Kitchen. Fernand Kitchen? Yeah man, m ap chache restoran sa man. Non, non, Fernand Kitchen nan se òdè pou òdè manje a wi man. Oh oh! Ou pa konn nimewo a? Non monchè, m pa gen nimewo a non, w ap ban mwen li. Tann, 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 tann. M te gen nimewo a la wi. Ou gen nan telefòn ou? 786. 786. 217. 217. 51 36. 51 36. Yeah, non moun sa yo se òdè pou òdè. Sa la se òdè pou òdè pou kounye. Depi w òdè kounye y ap rele w kounye w ap pick up li. Ah monchè, bon bagay man. Ou te fè m te rankontre w la monchè. Men moun sa yo fè bon ti manje, bon ti bagay. Ok. Men si w pa jwenn yo, ou ka rele. Just rele. Yeah. Ban m ba w telefòn. Ban m pran nimewo a. Men si w pa jwenn yo, just rele m epi w ap wè. Men nimewo a. Just pay. Ah, se a. Ok, Kenzie. Ah ben, ok, Kenzie. Pa gen pwoblèm. Fè m kontan rankontre w, papa. Yeah, man. M ap rele w wi. Yeah, w ap rele m menm. Bon bagay. Gen de lòt sèvis m konn ap bezwen, m ap rele w tou, ou konnen m pa twò la lontan lontan, paske yeah. Paske la pa gen swa ayisyen menm. Ah, ok, ok, ok. Men swa la, m pa kwè gen swa ayisyen la, men petèt just rele. Dakò, m ap rele w nan Fernand Kitchen. Ok, ok. Pa rele m. Alright, alright. Hey, Amy! Oh, madanm, kijan w ye la? Sa va, man? Non, baby, ap bouje la menm. Ah, ou konnen. Bagay m ap kase la, m sot fè yon manje la. E sa m wè mezanmi? Hey, vant lan ale nèt wi. De tanzantan l ap monte, de tanzantan m ap boulvèse. Bon, an palan de sa, TT, aprè m ap rele w, rele w, m pa janm jwenn ou, m pa t ka di w nan telefòn, TT. M vini lakay ou, mwen kwaze avè Jeff k ap sòti. Li pa di m te vini la? Non. Li pa di w sa? Non. Oh. Pitit, m gen zen pou ou. Sa k gen la menm? A pa Jeff konnen bagay Kendy an menm? Jeff pa konn anyen, li doute. Li doute, e sa w kwè? Han. Sa vle di Jeff tèlman konnen. Jeff menm arive di m konsa gen yon moun ki ba l tande yon voice kote, ou sonje lè w te nan pwoblèm ansanm ak Kendy an? Valè fwa mwen gen pwoblèm ak Kendy. Ok, ou pa t gen yon moun ou te pale, ou te esplike bagay lan? M pa sonje. Raple w byen pou wè. Raple w byen wi. Ou sonje w te di m konsa e ke lè w te nan yon pwoblèm ansanm avèk Kendy, te gen yon moun ou te esplike sa? Ok, m te di yon moun sa, but moun nan pa rekonèt mwen ni an pwent ni an penti. E Jeff pa pale ak moun tou konsa. Jeff se yon avoka ou genlè bliye. Yeah, but Jeff pa nan. Ou konnen ki valè pou moun li travay, valè moun ki rekonèt li? E sa k fè ou menm ou pa menm rekonèt yon moun nan pa di tout afè w? Ebyen, m byen si moun sa li te anrejistre tout sa ou di, li pote bay Jeff. Humm. But, kijan pou moun sa ka fè rekonèt Jeff la? Kijan pou l ta fè rekonèt pou Jeff? Ebyen, se sa. Si mwen menm, si mwen ou menm, m al bay Jeff verite wi. Pou w pa kite l konnen pou kont li nèt. Talè, di m kijan m pral rete la pou m bay Jeff verite? Yes, fò w ba l verite. Pito ou ba l verite, konsyans ou libere, ke pou rete nan manti ansanm avèk li. Paske Jeff konnen, jan m wè l ap pale la, humm, li konnen wi. E l ap plede di m konsa m se bon zanmi w e sere m ap sere pou ou. E lè w t al fè afè w la m pa t la non, m pa t konnen. Humm. Konsa menm, kounya m nan pwoblèm mwen w ap lage m pou kont mwen pa vre? Non, m pa lage w pou kont ou non. M di w bay verite. Paske Jeff ap plede di m oh m se zanmi w, m ap sere pou ou, m pa t ap janm di m se verite. Kijan m pral fè bay Jeff verite sa la? Se mari w li ye, ou konn tanperaman l. W ap rele li, w ap mete l chita, w ap pale ansanm avè l, w ap di l ou pral di yon pawòl. Ou konnen kòman pou w pale ansanm avè l. Eseye soti tou ba, monte jiskanlè ansanm avè l, fè l konprann, di men sa k te pase w, bagay. Jeff renmen w, m panse li pa pral kite w pou sa. Mwen ok, m ap eseye w. W ap eseye, ou pwomèt mwen sa? M pa t ap kite pase pitit pase m. Sa m tande Jeff te di avanyè, pitit li di si pitit sa pa ta pou li, kisa l ap fè w? Mwen ou menm, menm aswè a m pa t ap kite pase pou m al ba l verite sa. Ou konn sa k pase? Sa w di a bon vre wi. Bon, m ap fè tout sa k posib pou m di sa aswè a. Ok, m swete ou di l sa e ou rele m ou fè m konnen ou di l sa. Pase m p ap vin lakay ou, pase Jeff ap akize m, l ap pede di m, oh, m konnen Néhémie se bon zanmi m, m pa t ap janm di l bagay. E m pa t ap janm ka di l sa vre. Se ou pou di l sa. Sa m ta renmen konnen kounye a, e kisa moun nan gen avèk Jeff ki fè pou l al bay Jeff verite? Ah, sa s on lòt koze Néhémie. W ap fin bay Jeff verite, selon jan sa pase, li menm l a di w kòman l te fè konnen la, m pa ka di w anyen de sa. Sa se ou menm ki konnen. Se fin ba l verite an, la ou pa ka al kouri mande l non, deja an tò deja, ou pa ka kouri al mande Jeff. Oh kijan l te fè konnen, sa se zen ou pral fè ansanm avè l. Ou an tò, ba l verite an, annapre li menm li ka di w men kòman l fè konnen. Reziye w sè m. M pa ka ret la non, m antre nan, m ap fin kase rès rad mwen anndan. Oh, m p ap rete tou non, m ap tou ale paske m t al mennen Alex nan terapi, fò m al pase chèche l pou m al lakay la. M byen kontan m tou Li bon kounya, li mache non? Li poko bon non, men l ap bon kanmenm. Antouka, w a salye Jeff pou mwen, w a di m te pase la. Depi m wè w. Ah, se foto. M la. Ah, se foto. Ok. Just okay. Cheri, m gen bagay pou m di w wi. Kisa? M gen bagay pou m di w. Sa w gen pou di m? Sa w gen w ap fè figi w fennen? Ou gon bagay pou di m epi w ap fè figi w fennen nan eta sa? M just wè, m pa wè kijan m pral kòmanse pou m di w li. Pale m ka tande sa w ap di an. Fò w mean avè m? M pa mean, but w ap pale nan dan, figi w gentan fennen, m pa konprann. Sa l ye, sa ki serye konsa w pral di m la ki fè figi w gentan nan eta sa? Ou sonje lontan aprè nou te fin marye a, right? Jan m te bezwen yon pitit vrèman vrèman badly, right? Pale, m ap tande! Pa rele sou mwen, ok? M ap chèche yon fason pou m di w li. Ou still renmen m jan w te renmen m oparavan? Malgre tout sa k ap pase nan relasyon an, sa pa chanje anyen jan m renmen w. Men gen de bagay m just ap chache yon rezilta. M ap chache yon, I'm looking for an answer. So. Sorry. You okay? Yeah. So nenpòt sa m di w pral di w la, nenpòt sa l ye a, ou pwomèt mwen ke. Pale non! Ou pwomèt mwen ke ou pap lage m, right? Kòman m pap lage w lan? Like, gen yon bagay m te arive fè nan pase li vrèman. It just like m pa wè kijan pou m kòmanse pou m di w sa. Èske Néhémie. Yes. Pale. M bezwen konn sa w gen pou di m ki fè w ap mamote, w ap fè figi w fennen devan m nan. So, gen de bagay m fè depi lontan, but m gen anpil regrè. So, sa pa vle di ke m pa renmen w pou sa, but, you know. M pa konprann, m pa konprann sa w ap di an. M just like, pa wè ki fason, like, kijan m ta kòmanse pou m ta di w sa. Nemi, silvouplè, nenpòt sa w gen pou di an, di l pou mwen, silvouplè. Paske kote w wè m chita la, ou mete m enpasyan kounya. E si se sa m panse w pral di an, se sa k pral sot nan bouch ou, Nemi, as. Really? M poko menm di sa m pral di w la, ou kòmanse ap rele sou mwen. Nemi, silvouplè, di sa w gen pou di an. Pale m ap tande w. Jeff. M te fè yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman stupid. M regrèt sa m te fè. Néhémi. Néhémi. Kisa w te fè? Pale! Pale! Ay! Ou sonje kilè sa ou te poze m yon kesyon de Kendy, m te bloke sou telefòn mwen? Kendy, Kendy, Kendy. So, se verite! What verite? Why ou pa tande sa m ap di w lan? Se verite! So, sa k te pase a se ke m te rive arive nan yon relasyon seksyèl avèk Kendy. Nèmi, sa w di m la? Hein? Sa w jwenn ou di m la? I'm sorry. Ou sorry? Chak jou m leve m al travay, m ba w tout sa w bezwen. But I need it, I can't. I Nemi, can't. m ba w tout sa w bezwen. Epi doktè a te menm fè nou konnen ke nou gen chans toujou. Nou te ba nou medikaman. Kilè? Kilè? Di m kilè? So kounya la, pou kiyès pitit la? I don't know. Ou pa konnen? No. M pa kache di w, si pitit sa fèt, se pa pitit mwen li ye Néhémie. Sa m wè pou ou. But talè ou fenk sot di m la no matter what sa m sa m sot di w yo w ap touche. But se pa sa m te espere, se pa sa m t ap m te vle tande. Sa, konsa menm, pou lite m lite, m konnen ke m pa t janm gen chans pou m te ka fè yon timoun. Even doktè a te ban m espwa, men sa pa t nan tèt mwen. Men lè m wè w ansent, ou konn ki jwa sa te mennen nan kè m? Epi se sa w fè m? Ou panse sa fasil pou mwen tou? Ou konn nan ki soufrans m ye mwen? Ou konn yon bagay, m panse, m panse ke ou te renmen m a tout kè w. Ou te la pou mwen ni nan move tan, ni nan bon tan. Just like that. Oh non, ou poko wè anyen. Kite pitit sa pa pou mwen pou wè. Jeff! Hello? Hey. Where you at? I don't see you. I think I'm right here, like I'm around your house. That's, okay, that's you right there? Yeah, I'm outside. Hey. Good. Yeah? Yeah. What's going on? Nothing. I'm not gonna stay. I'm just here to say that I'm sorry because I just find out everything that you was telling me about my wife, it was real, you know. Explain everything to me, and this is what's happening and shit. So I'm not myself right now because I couldn't believe the stuff she was telling me. So like, you know, I'm here just because I have to say sorry to you because I feel like I was treating you wrong, you know, after you was like trying to help me find out about certain things and stuff. So. Why it took you that long? Like I gave you proof, her own voice recording, saying all them things. And I know, but you gotta understand. You made it seem like I was talking about crazy, my wife, like I was a woman that stupid. I'm with, like, But I call her my wife. So Okay. You cannot just come with anything for me to just believe you over It my wasn't wife. just anything though. But whatever it was, Yeah, like, it was, like, okay. All right, for example, like if you with me and somebody come and tell you certain things about me, you just gonna go wrong with it. Yeah. Okay, me and you, But two different people, so. I understand, but I'm not that kind of person because it was Okay. it was a point that I really love my wife. So if there's anything that you're just gonna come and tell me for me to believe it. Okay, but so you telling me if she didn't tell you, you were still gonna be with her at the end of the day? So I'm still with her right now. There's nothing that say I'm not with her. So I don't Okay, know so what's what the point you're you're here for? For what? If you're still with your wife, and then after you The find out reason I'm everything, here, I told you the reason I'm here is because I feel like, you know, I really need to come by and tell you that I'm really sorry about the way I was treating you because everything you were saying was right. Wow. So, and you can't be doing all that because you haven't called me, text me, anything. Why would I even call and even bother you? For what? I thought you was interested though. Apparently, I am, but you kind of tried my face, so it was like, I tried what's you. the You was point? like, I told you from the start, I have somebody in my life. I thought what we had was something like Yeah, but I was more trying to be, than I was trying to be a good friend to you. That's all it was about. But I guess, you know, the way I come around and, you know, I show you something different. So Okay, I'm Jeff. sorry I didn't mean to do that to you. Okay, so. But at least you still can call, text me, or anything. Okay, you know what? You going crazy. You going crazy. How I'm going crazy? I'm trying You going crazy. Why would I even bother you if you still with your wife or what? Right now, I don't know what's going on between me and my wife. Like, I know I wanna be, like, I know. Oh, so let me get this straight. Now y'all going through something. Now you wanna come to me now. No, that's not Is that what it is? No, that's not what it's about. I feel like I need to come. I feel like the whole time I was chasing you and all, you didn't even like give a fuck. Now that you know the whole truth, you wanna come to me now. Like what about how I felt? Like you didn't give a fuck. You never actually tell me how you feel about me or the situation. So my action wasn't proof enough? I don't know, you probably do it because you don't want to see me with someone else, not because you want me. All right, we're not gonna do that right now because I didn't come here for all that stuff, okay? All right. So, I guess I'm leaving. Okay. Why you look so mad? I'm not mad, I'm fine. I'm just fed up. I just can't. All right, I'm sorry. Like, I didn't mean to piss you off. I would just come by just to say, you know, I'm sorry about the way I was treating you, you know, all that stuff. So, bye. Okay. Nèg yo lage, nèg yo lage, nèg yo lage. Ou genlè, bon, e kounya ou pa t renmen m sòti vre. Ah, monchè. Bon, tèt m ap tann ou la, ou fè m kanpe tankou yon esklav devan yon pòt, monchè. Monchè, se kè m pran la nan moman sa la wè m vin la. Kòm m te gen randevou avè w pou m te vin la, m oblije vin la. Oh, yeah. M pa konn sa m di w non, man. Franchman, m pa konn sa m di w. Oh my God. Bon, machin polis dèyè m nan, eh, man. Oh boy. M kwè misye wè m, li ka wè m, wi, l ap fè kaka. Limyè l limen dèyè m, li genlè pa konn se avoka m ye. Bro, it look good. Ah, ou pa wè lari sa lontan non, papa. Ou manke pase Christmas Wonder. Oh my God. Gade yon bagay. Oh. Gade yon bagay. Oh my God. Monchè, ou manke pa wè Christmas wi pandan se tan m ap di w sa, papa. Mesye, gade kòman mwen, hey, m pa janm konn zòn sa te bèl konsa non. Mwen m konn zòn sa te bèl. Vin nan, yo, m pa ka kwè w gentan fè tout tan sa anndan non, papa. Monchè, ou wè m pa ka pale la. M bèbè. Ou pa fè tan non. Kite m, ou pa fè tan non. Ou pa fè tan non. An verite ou pa fè tan. Bon, pitit lan pa fèt dèyè do w. Ki pitit? Ah, ki pitit? Pitit mwen? Bon, ah. M ap di pitit mwen yo, ban m pale. E pa fè m, pa fè m ri bagay sa. Pa fè m, pa fè m ri, tande. Yo, ban m di w. Sa k gen la ankò? Yo, se an di ke m te di w m ap vin la k fè m vini. Neyemi sot lage yon nouvèl. Neyemi manke touye m wi. Sa l di w la? Sa l di w la? Neyemi, wè tout, ou sonje de bagay nèg Kendy m t ap pale w lan bagay sa yo? Ou nan bagay kòmsi Kendy sa toujou, man. Kòm te di w bay bagay sa vag? Vag, m ka bay bagay sa vag? Sa k gen ankò, man? Kòman sa? Bay bagay sa vag, man. Lè granmoun ou ye, like, ou pa ka nan jwèt timoun sa yo. Madanm, monchè, madanm. Bagay Kendy sa, man, manzè finally admit. Ou tankou etranje nan lari an la, papa. Monchè, yo, m ap pale bagay serye, nan kolèj m sòti. Kisa, bon, m mande w kisa w genyen. Mèt pale, monchè, m ap tande w. Neyemi fè m konnen, m pa la, m fon ti antre, li ban m manje, m chita m ap manje. Sa li bon, li bon nan sa vre. Neyemi fè m konnen ke bagay Kendy sa m t ap pale an, li te vre. Sa vle di, Talè, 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 talè. Kòmsi, Jeff, yon sèl ti kesyon m ap poze w. Pitit la pa pou ou vre? Lè m poze manzè kesyon sa. Èske pitit la e pou ou wi ou non? Jiska mentnan l pa konnen. Lè m poze l kesyon sa, m mande l, èske pitit la pa pou mwen? Li fè m konnen ke l pa konnen. Li pa konnen. Jeff, eskize si m ap ri men, e pa ri m ta ri non, men madanm ou funny anpil wi men. Bon, sa k di, bon, sa k ta di madanm ou k ta fè bagay konsa monchè? Hein? Sa k ta di madanm ou k ta fè yon bagay konsa? Nan ka sa m pa konn sa pou m fè menn. Monchè, mwen menm, si m te ou men sa m t ap fè. M t ap pale a madanm ou deja avwe w tout verite. Mwen menm, sa m panse ou ta fè kounya, mande madanm ou pou fè yon kout avèk moun ki rele Kendy a, swadizan endividi ki rele Kendy a, pou chita pou pale avè l pou nou konn kòman, oubyen al fè yon tès lè timoun nan bay pou nou fè yon tès pou nou fè yon ADN pou nou konn kiyès pou, like, kisa pou fè, like, pou kiyès timoun nan ye. Men kounya la ou pa ka al aji nenpòt ki fason. Paske ou wè sa k rive m. M toujou di sa pa fè menm stipidite m sot fè a. Si m pa, bon m sot nan prizon ap fè bagay sa. E pa kòmsi se yon prizonye ki nan machin nan. A men frape dèyè machin nan non papa. Yeah. So, degaje w mèt la, met tèt ou an plas pou jere sa. Paske wè la, li vrèman danje. Li vrèman, e sa Noémie fè a, li gen pou l peye l maestro. M pa ka di l ap peye l wi. L ap peye l. Men ou menm, antanke gason, ou panse pi byen pase l. So met tèt ou an plas pou jere sa. Se eseye rankontre konnen. Bon, si w pa vle ale pou kont ou, m ap la. N ap rankontre ak Kendy a pou n konn kisa n ap fè. Paske ou pa ka aji nenpòt ki fason. Ou pa bezwen la, papa. Sa k fè m pa ka la? Ou pa bezwen la. Dènye fwa, dènye fwa w t al eseye rankontre yon nèg, ou wè kote w t ale. Non monchè, kounye a m pran leson monchè. Kounye a m pa, kounye a w vle di m pa gen plas nan sosyete a? M pa di sa non. Se pa sa m di ditou. Non, kounye a m pa gen plas nan sosyete a. E sa w vle di? Hans, Ok. Se pa sa m di ditou. Ok, anben ok, anben ok, pa mande m konsèy tou. Si m pa ka konn kiyès. Monchè, ann kite sa, men w rive lakay ou papa, fè kou konnen pou al rive lakay ou papa. Ou rive, m al mete w atè papa. Monchè, mwen m sezi pou ou. Met tèt ou an plas pou jere sa maestro. Sa ou ka fè l, ou ka jere ti sa. Dayè ou son nèg, fò panse menn. Fò panse pase, monchè, mesye, m pa ka konprann. Ou di w panse m, kay manman w m pral lage w la wi. Ou pa gen madanm, e kay manman w m pral lage w. Monchè, monchè, ou mèt lage m, ou mèt lage m kay manman m. Pase, m sispèk manman m, manman m fè plis efò ke madanm mwen. Manman m fè plis efò ke madanm mwen. Nan pye l ou pral tounen plenyen la. M pa, ou konnen sa m pa regrèt li. Ah, nan pye l ou pral plenyen. M pa kè. M pa ba w, m pa ba w 2 jou. Bon m ap di 2 jou. M pa ba w inèdtan lè w rive lakay ou pou w kòmanse ap kraze telefòn li plenyen nan pye l. Ou konnen w pral plenyen nan pye l. Li konnen m deyò? Hein? Non, l pa konnen non. Wi. Bon, e m te kite sa pou sipriz pou li. M pa rele l, m pa di l anyen. M kite sa pou yon sipriz. Genlè jis pou annik ale w al frape pòt kay la. M anvi wè vizaj kokèn nan lè l wè m. Bon, bon, l konn vin wè w deja. Men kounye a, lè l wè w deyò. Lè l vini, e pa sou diskisyon l kanpe? Men, fèt atansyon, papa, fò w veye kò w nan lari a. Oh, Henry. Sa k ap fèt? Pote news, pote bon nouvèl, pote bon nouvèl, pote bon nouvèl, pote bon nouvèl, pote bon nouvèl. Baby, men Hans wi. Pote bon nouvèl. Sorry, mama. Sorry, mama. Welcome back. I'm so sorry. Welcome back. I'm so sorry. M kontan wè w tou manman. E m ka konprann sitiyasyon an, m pap rete non, m prale. M ap kite nou, m prale. Enjoy moman an, tande. M ale. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Hans, n ap ale menm. Ok, mèsi, m te kontan wè w. Ok. So, m kontan dèske Bondye fè w lage, paske m te vrèman gen pwoblèm. Ou pa bezwen ap kriye, kounye a ou vini, ou vin jwenn manman w, di Bondye mèsi. ou pa nan prizon ankò. So kounye a m ta swete w pran yon leson, paske si lè m te konn ap pale ou te konn tande, tout sa pa t ap janm rive la. M tande manman. Ou pa bezwen ap kriye, so tout bagay fini, se jis kounye a la pou w konnen w ap bay fokis nan travay ou, pran swen tèt ou, pou w konnen kisa w ap fè demen si Dye vle avèk lavi w, ok? M konprann. So, konnen w vini, ou ka yon ti jan fatige, ou pa ou ka antre pou al benyen apre sa. Ou al manje yon bagay? Li pa bon menm, yo maltrete l, tout yo te bat li, tout bagay. Antouka nou byen kontan ou lage men. M pral mete valiz li nan chanm nan pou li tande. Pa gen pwoblèm. Ok. Mèsi manman. M apresye tout sa w fè pou mwen. Ou konnen manman, moso manman se li k tout. M konnen sa cheri. So, kounye a la m swete w pran anpil leson pou tout sa k fin pase yo. Demen si Dye vle lè w ap fè yon chwa pou w konnen ki jan de moun ou pral pran. Epi tou lè m pale w, fò w tande paske manman pa janm vle wè mal pou pitit li. Ou gen rezon. Ou gen rezon. So antre pou w al benyen apre sa pou w ka manje pou w al repoze w. Ok. N a pale apre? Dakò cheri. Ok. Kòman? Sa bon konsa menm? Ah, monchè. Akase. Kòman bagay yo ye? Ba nou. Bagay yo anpil wi men. Monchè m byen kontan w lage men. Sa k anpil la? Ah ou konnen. Sa ye men. Ou pa ka mete tèt ou kòmsi w gen pwoblèm konsa non men. Monchè, on bò m kontan epi ou konnen. M kontan w lage a epi. Monchè, m apresye sa, m apresye sa men. Anfen man, m vrèman apresye tout sipò yo man. Like, m nan prizon man so, menm ke m te panse m pat gen moun, m pat gen sipò, men ou te pèdi tan w man, ou te toujou pase wè m man. M vrèman apresye sa man. Pandan m te nan, pandan vrèman, pandan m te nan moman difikilte yo man, m wè kòman, kòmsi, kòman w reyaji. Fè m plezi man. M apresye sa. Bon bagay. Epi plis ou konnen sekrè bagay yo. Monchè, depi m wè w ap pale bagay sa, w gen kè. Non, m pa ta ka fè sa, monchè. Ou nan sitiyasyon difisil epi si se mwen ki te ladan l tou, m panse ou t ap fè menm bagay la. Ah, monchè, like, ou t ap pote sipò, ou t ap akonpanye manman w, ou t ap pote sipò tou. Non, monchè, ou se yon gason, wi. Ah, monchè, ou sèl pitit la madanm nan genyen, m renmen madanm mwen. Mwen, se te bagay, mwen, Ou gen bagay pou fè pou mwen. Sa m gen m fè pou la. Non, kounye a w ka fè bagay. Yo, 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 m fèk sot nan prizon, m pa pral fè. M pa pral fè kenn zak pou m toujou nan prizon, apa. Non, bagay pa dous non, man. Non, men ou konnen, mwen m te ranpli ti pati pa m nan, e malgre sa w nan prizon, mwen m kontinye sipòte w. Ah, monchè, m konprann wi, men m pa kwè kounye a la, janmè la yon moun pral mande m rann li okenn sèvis. Ki, like, ki Ou wè malgre pwoblèm, ou pa kontan wè manman w? Ah, m kontan wè manman m, monchè. Gade wè m, kenbe l tight. Monchè. Non, m pa t ap ka pale bagay sa, monchè. Monchè, m konnen se kè m ap eseye gade, but m pa konnen, man. M pa konn sa m ta di w, man. Vrèman, m pa konn sa m ta di w. Bon, m pa ka di m sot nan prizon la pou jan m wè w ta pral kòmsi pou m vin ba w yon hard time ankò la. M pa ka fè sa. Ou konprann? Men, pou m rann sèvis la, monchè, jan bagay yo ye la, m ap oblije kalme m. Ah, ou still wrong. Hein? Ou still kanpe dan. M pa kanpe dan, monchè. W ap mache bagay, w pa la wè deja. Antouka, m ta swete nou pote yon ti kolaborasyon ansanm pou ke nou pa tounen nan menm bagay sa ankò paske. Monchè, m panse de bagay sa anpil. M panse de sa anpil. Si gon bagay ki fè m reflechi plis, man, se fason m te konn aji, like, ou konprann? M te sipoze kòmsi ret la, kòmsi build yon fanmi paske. M te sipoze konnen met nan tèt mwen manman m bezwen sipò, manman m bezwen moun, menm ke m konnen mwen menm m pa t ap ka la pou li toutan. Men kèlke pa ou se yon bon gason menn. Monchè m apresye sa menn. Se yon bon gason kanmenm. Monchè ou konnen nou sa se yon fanmi. Menm si ou poko fin. Ah non monchè pa enkyete w m gentan. Bon, anfèt, e kisa w konte fè a madanm ou menm? Ou konn dosye a pa dosye men kanmenm m fè ti chut la so. Monchè, monchè m gon bagay ou di la wi. Bon, m bon, pandan m ap pale avè w la m poko konn kòman. Fò m prete yon telefòn paske fò m fò m konn kote li ye. Yeah, paske. Non, like, yo, m anvi wè l. Men a tout wè m nan prizon maestro. Bon, bagay m pa ta, m pa janm met nan tèt m, m pa janm panse. Madanm mwen toujou vini, li toujou vin wè m. Men pi gwo erè m fè a, wè m ap di w sa, pi gwo erè m fè, se mande m te mande madanm mwen divòs. Sa ret nan tèt li, li vin nan prizon e pa ti repwoche l pa repwoche m pou sa. Sa, bon, m pa kache tou, m vle madanm mwen back, m pa gen anyen avèk madanm mwen. Yeah, yeah, man. Si prizon sa pa, si tou prizon sa pa ranje m, pa gen anyen k ap ranje m ankò. Monchè, kounye a m met tèt mwen an plas pou m konn sa m ap fè paske gen kèk bagay ki pa t ap mache nan relasyon an vrèman. Sa m konsyan de li. Men, avrèdi, m pa konn kòman pou m pral fè pou m gen madanm mwen back. Jan bagay la ye a la, pitit, m nan cho. Non, ou pa nan cho. Moun pa konn granmoun de fwa. Ou wè, ou gon grenn bagay pou fè se chache jwenn madanm ou pou padone l. Monchè, m renmen sa w di a. Ok, padone li paske kèlke pa se li ki te fè erè ki koz ou te jalouzi, fè bagay yo ale. Monchè, m pa ka di se. Men erè e domèn lòm li ye, menm si ou konprann bagay. Monchè, m pa, like, pou jiska prezan m pa janm bay madanm mwen chay la pote. M panse se li pwoblèm mwen, li pwoblèm kòmsi se yon pwoblèm kòmsi ki te nan relasyon an. So sa rive. Nou te lè fè erè a. So m asime l. Ok. Men monchè, ou konnen manman m tou. Men, gon bagay, dènye fwa, menm ke dènye fwa madanm mwen vin wè m, li di yon bagay de manman m. Manman m fè m fè m fè l malonèt plizyè fwa. Sa fè m mal. Paske m pa wè, madanm mwen pa fè manman m anyen. Li pa fè l anyen, men toujou nan tèt li se koz li menm ki koz ou menm ou te al nan prizon an. Frè m, kèlkeswa jan l ye, ke manman m dakò, ke manman m pa dakò, fò m gen madanm mwen back. Bon, m dakò avè w. Paske se mari, m te pran angajman m marye a madanm mwen, Manman m manman m pa gen pa gen anyen pou l wè kòmsi pou l renmen pou l renmen madanm mwen ou pa. Bon, ann priye pou bagay sa monchè. Bon si l bon si l siyen monchè m bannann. Li pat siyen. M pa bon m pa kanpe sou anyen. Paske m te pale avèk avoka a, li pat siyen. Monchè mèsi anpil man. Mèsi anpil. M vrèman apresye sa. Monchè m ri pou ta di w. Ah monchè. Monchè m ri pou ta di w. Bon mwen. Men prizon an bon pou ou wi, mwen cheve w vin pi long. Ah monchè prizon prizon pa ka bon pou pèsonn moun li te a. Bon mwen m sot nan prizon, m pap vin ret nan prizon nan kay sa la. M pa ka sot nan lòt prizon pou m vin nan prizon. Kite m fè yon sòt deyò a m al mache ou menm degaje w tande. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, n a wè talè. Alright, anfòm. Pa gen pwoblèm. M kòmsi m pa wè manje non, m pa konprann. Non pa enkyete w, manman w ap jere tout bagay. Alright. Alright. Bon, mwen se kaba pa bèl ankò. Alo, bonswa. Ya, kòman w ye la? Kòman aktivite yo tout bagay anfòm? M te pa, otrefwa m te pase mete yon bagay devan pòt la. Ou te twouve l? An non, se yon anvlòp wi. Wi, mwen te jwenn li wi, so m jis pa t konn ki moun ki te mete li. Ah enben ok, men ou poko, ou poko, m wè w pa janm rele m, depi lotrefwa m te panse ou t ap rele m, m wè w pa janm rele m. Bon m jis pa gen tan, ou konnen bizi travay. Ok, antoulèka voye, bon m pap twò kenbe w nan telefòn, m panse ou ka bizi, enben wa ban m yon kòl. Bonswa, bonjou, sa depan kote wap gade nou. Jodi a, se yon gran jou pou nou, men se yon gran jou pou tout moun, pou tout fanatik nou, oubyen pou tout moun ki pral swiv nou la. Ok, so, sa nou vle di pa sa, n ap envite w pou w kapab gen chans pou patisipe avèk nou nan videyo, nan movie, nan feyton, nan nenpòt sa n ap fè. Nou kapab, nou vle envite w pou w kapab patisipe avèk nou. Kijan ke w kapab fè sa? Li trè fasil. Just ekri nou sou 786 286 78 78. Epi, ou kapab ekri nou sou email nou ki se ricardoagenor24@gmail.com. Depi w gen talan, vin jwenn team nan. Hein? On fò li ye.